Imaj w ap gade sou ekran telefòn ou la se kèk imaj ou abitye avè yo, men fwa sa a m ap di w detwonpe w, yo pa pase Ayiti, yo fèt nan peyi Brezil. Jou ki te mèkredi 6 desanm lan, nan kad 38 èm joune chanpyona Brezil ki se dènyè joune a, ki se youn nan chanpyona ki pi konpetitif nan mond lan, anpil emosyon te pral fèt, anpil tristès te pral pote moun, anpil dega te pral rive fèt nan peyi Brezil. Pandan nan tèt klasman an te gen 2 ekip sa yo k ap veye pou yo chanpyon ki se Palmeiras e Atlético Mineiro, nan ba klasman ki pral bay aksè a dezyèm divizyon chanpyona sa a, te gen yon batay antre 3 ekip pou yo pa desann. Ekip sa yo se Vasco da Gama ki se ansyen ekip Romario, ki gen aktyèl jwè Dimitri Payet ki se yon fransè ke nou tout nou konnen. Dezyèm ekip la se Bahia ansyen klèb Daniel Alves ki gen ladan l antrenè Rogério Ceni ki se youn nan pi gwo gadyen mond foutbòl la konnen, ki se youn nan gadyen ki fè plis gòl nan istwa foutbòl. E twazyèm ekip la ki se Santos ki se ansyen ekip Wa Pelé, mesye Neymar, Robinho ki revele yon pakèt lòt jwè. Pou nou pale w de Santos, fò nou raple w ke Santos te pral kreye le 14 avril 1912, kote klèb sa te pral ekri pi bèl istwa li nan ane 60 yo avèk Wa Pelé, avèk 2 tit mondyal, 2 Libertadores ki te pral monte a 3 avèk Neymar an 2011, yo gen 8 tit chanpyona Brezil avèk yon pakèt lòt. Pou konplete pi bèl paj istwa Santos se sèl ekip nan peyi Brezil ki rive genyen chanpyona deta, chanpyona nasyonal, kontinantal, mondyal nan menm ane sa ki te 1962. Nan kad 38 èm joune a ki se dènye joune a, pou evite kalkil, CBF te pral mete match yo pou yo jwe nan menm lè, kote fanatik t ap mobilize pou yo sipòte ekip yo. Santos te pral resevwa Fortaleza ki gen nan tèt li yon antrenè ajanten. Kote sipòtè yo te pral vini an mas pou yo kenbe ekip yo pou l pa desann nan dezyèm divizyon. Foutbòl t ap jwe, anpil boul t ap pase, Santos t ap domine, malerezman li te pral rive pèdi match sa 2 a 1. La tou, anpil chòk te pral eklate kote abit te pral sove, jwè lage sou tèren, anpil chèz te pral kraze, moun yo te pral mande anraje. Lè lapolis debake yo panse tout bagay te pral oke andedan, ebyen se deyò a anpil dega te pral fèt kote lapolis pran kou, fanatik tonbe batay antre yo, mete dife nan bis, lòt machin yo jwenn, anpil dega te pral rive fèt. Pou kounye la, pou la premyè fwa, Santos li menm li pral jwe dezyèm divizyon nan lakou Brezil, yon bagay ki kite anpil moun sou chòk e Neymar pral fè yon tweet kote l pral di moun yo y ap tounen pou yo sore. Aksè a dezyèm divizyon sa pral kreye anpil pwoblèm, anpil konfli nan San Paolo, kote fanatik ap voye boulèt sou lòt, fanatik pral move pi plis ki ka bay yon bagay federal. Lè nou pale de entèvansyon federal se yon bagay tout Brezil kote lapolis militè kapab rive mete pye pou y al bay sekirite nan Vila Belmiro. Santos pou la premyè fwa, ekip Wa Pelé, ekip Neymar ki pral revele Robinho avèk yon pakèt lòt jwè pral rive desann nan dezyèm divizyon. Se te zanmi pa nou, Anslo Joachim.